Men kijan lè yon moun voye yon mesaj pou ou sou WhatsApp, li voye l epi ou pa gentan wè l, li siprime l. Anben gade videyo sa jiska lafen pou sa pa janm rive w ankò. Ou prale sou Play Store, w ap make WMR epi w ap wè l moute WMR WhatsApp, mesaj WhatsApp rekipere. Wè m mete l anlè a la. Kounye a tout sa yo la, se sòt de aplikasyon ki koz lè yon moun ekri yon mesaj, menm ke l siprime l, w ap toujou wè l si toutfwa w ta gen WhatsApp Messenger oubyen WhatsApp GB. Anben, gade ansanm avè m. Depi w abòne ansanm avè m, ou pataje videyo a, WhatsApp ou, menm ke moun nan ekri w mesaj, li p ap janm ka siprime. Menm ke l siprime l sou pa l la, pa w la p ap ka siprime. Gade, wè la, m ap enstale aplikasyon an. M ap enstale aplikasyon an pou, depi m fin enstale l, m ap aktive l, epi kèlkeswa mesaj yon moun voye ban mwen sou WhatsApp, kèlkeswa mesaj li ta ye, foto, li kouri siprime l san ke m potko wè l, anben, mwen menm depi m neke moute sou aplikasyon sa a, m ap wè tout mesaj ki te siprime, tout foto ki te siprime. Avèk aplikasyon sa a, pa gen mesaj ou pa ka jwenn, pa gen foto moun nan voye l, ou tande ou pa gentan wè l, li siprime l, anben bagay sa a fini pou ou. Si w te renmen videyo m fè a, abòne ansanm avè m, pataje l, kòmante, like. Si w bezwen fè yon lòt bagay sou telefòn ou, jis di m li nan kòmantè a pou m ka montre w kijan pou fè l. Wè la a, mwen fin enstale l, kounye a m pral ouvri l, epi. Tout bagay gentan oke la sou telefòn mwen, e pa gen moun k ap voye mesaj oubyen foto ban mwen pou l siprime l, epi pou m pa jwenn li. Lè moun nan konnen m siprime l, m p ap jwenn li. Anben, tout gentan sou galri telefòn mwen lontan. Se, si w te renmen videyo a, kouri al enstale aplikasyon sa sou telefòn ou, si toutfwa w ta gen WhatsApp Messenger oubyen GB, moun ap ekri w, y ap siprime l, kouri al enstale aplikasyon sa sou telefòn ou pou mesaj pa janm siprime oubyen foto pa janm siprime sou telefòn ou. Se te Lesaj Jeff, si w te renmen videyo a, w ap jis abòne ansanm avè m, w ap pataje l, w ap kòmante, w ap like, epi si w gen yon lòt bagay.